Yo, Prens lan. Yo, sa k gen? Monchè, wè jounen jodi a la, papa. Gade, sigarèt nan men nou, n ap bwè ti gwòg nou. Epi, nou gen papye filo nou, nou fè inivèsite nou, men yo tout afè nou. Men, sitiyasyon peyi fè nou pa ka jwenn travay. Ok, beb. Ou konnen nou gen plis ke 1 an ansanm deja? Wi, m konn sa. M konnen nou gen 1 an. Nou pral gen 1 an edmi, wi, m kwè sa. Wi. M ta renmen pou al prezante lakay paran m. M pa kwè sa gade w non. M konnen l pa gade m men se yon zanmi l ye pou mwen. M ka ba ou l konsèy antouka. Nou pa pou rive pi lwen. N a wè pitit, n a gentan pale sou sa. Ok. Antouka kenbe ti tèt konsèy sa ok? Dakò. Ok, n ap gentan pale. Kilè w konn sa k pase? Sa k pase? Pa mande m koze frè. Manzè vin kote m, li vle pou m al prezante kay paran l menn. E mwen menm m konnen si gen pou al prezante se sa. M pral Sen Michèl, m pral prezante devan Gildiv la. Dan dan frè, men pou sa si gen pou al prezante. Yo varye ret varye. Papa! Ay, Mimiz! Ou tap dòmi? Lè m di w sa, yon ti dòmi ki gentan ap pran m la wi. Oh oh. Lè m di w sa. Eh! Wi! Ebyen, ann pale non, Niniz. Wi, talè a ou te di m konsa ou pral gen yon moun? Wi, papa. Enben, kot moun nan, Niniz? Se kou pa oblije mouton non papa, paske se yon moun m mennen ba ou, e sa m ba ou a se li Ok, talè, m pral resevwa l. Ret tann mwen la, m pral resevwa l talè. M mèt poze w. Cheri, ou pa di pe a se mwen ki konn ap tage kou anba fèy bwa yo. Oh cheri, pa di sa cheri. Ou konnen depi m gen kleren nan tèt mwen, m pale. E m pa menm di pe anyen la non. M pa menm di pe anyen cheri, ou konnen nèg ou renmen w bagay sa. Cheri, sa w genyen? M la lè fini w ap sote, kòman sa? Mwen gason, m pral met bagay nan men w. Ou pa ka vini. Men ni. Gad, se isi a Ninis vin fè tansyon m moute 35 pa 14 la. Men ni. Depi talè a m ap mache bosi men m gentan dwat wi. Mwen lè m di w sa, ti jenn vakabon, m t ap fout yon sèl kout baton m t ap fè l wè grann li. Mwen menm, isi a mwen menm, bagay sa pa gen dwa fèt menm. Èske w wè de koze? Men ni, kounye a e nan eta sa w lage w. Nan sa m wè a la. E sa k pou te ka sa vre? Mwen menm pè Fefe. Papa konsa w resevwa moun nan, w ap moutre w moun nan w ap di kote moun nan, moun nan chita anfas ou w ap imilye moun nan konsa? E kote w te di m ou t ap byen resevwa l? Nini, gen de moun se pa, e pa konsa w dwe resevwa. Mwen m pa ka kwè se sa w ta ka vin resevwa l. Ou pa gen rezon papa, nan kay mwen an la. Ou pa gen rezon. Kisa k pa gen rezon? Anndan vye bout kay mwen an la w ap vin di m pa gen rezon an? Nan lakou m nan? Antouka m pa kontan, m pa kontan menm. Ou pa kontan eben Ninis bat mwen, men mwen bat mwen. Bat mwen. M pap bat ou papa men sa w fè a pa bon. Pou vye bout nèg wap vin bat mwen, mwen map kòmanse pote plent pou ou nan kanton an la pou m di Ninis bat mwen wi. Epi m kòmanse wè w twòp devan m nan la, deplase w la. Men ni, jodi a, se et yo vini pou yo tye w. Yo pap kite m viv 2 jou. Mwen menm, ni fi, ni gason, mwen m ap fout yo tout baton isit la. Mwen menm pè Fefe konsa. Ey, yo! Ey, ah! Ay! Asolè cho sa. Tankou menm, ban m di w yon bagay. Ou pa gen anyen pou fè menn. Ou toujou sipoze nan baz menn. Ou pa gen anyen pou fè w menm. Asolè cho sa w ap kouri konsa. Monchè! Kouri m ap bay sèvis ou la. Bay sèvyèt, sa k pase? Wè konsèy ou te ban m nan baz. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil. Konsèy la pa bon? Ki bon sa frè m? Ban m yon kou tande. Men, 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 men. Ou ki nan sou la ou menm? Ah. Monchè. Ban m di w baz. Se vre ou ban m konsèy pou m t al prezante kay paran, pa vre? Yeah. Monchè, lè m rive frè m ka voye baz. di sa. Yo ofri m chèz nòmal. Mwen menm, m panse ke m fin bon, m pral gen fanm. Men koze pa pou ou, baz. Pè a pale avè m. Pè a pran san l, li pran tan l pou l ap koute sa m ap di a. Lè m fin pale rèk pale, m tande pè a di l ap vini, frè. Mwen menm m panse ke pè a pral mwen bay kèk papye l pral ban m siyen pou m gen fanm pou madanm mwen nan de pla men m nèg. Enben, annik m tande fanm nan di cheri, vire je w gad dèyè. Lè m vire je m gad dèyè, yo, m wè pè a k ap vini yon bout baton, fout, kouri m kouri la. Wè, e w ap ri bagay sa frè. Ou pa sipoze kouri monchè. Kouri frè m zanmi m. Ou fin parèt lach la wi. Monchè, m oblije parèt lach wi baz. Si m pa kouri. Si m pa kouri m ta pral rete pou pè a te fann tèt mwen frè m. Enben kisa wap fè la nan ka sa la? Enben kisa map fè frè m? Map oblije wi baz. M pa pral m pa pral nan bagay prezantan ankò non frè m. Non monchè. M di w sa deja. Pale a pap bon menm. Ok menm. Ay map toujou ka pote w yon konsèy menm. Ay si toutfwa deja w konnen fi a renmen w. E w renmen l tou, pa vre? Monchè si se pou renmen menn. M renmen fi a se vre. E se fanm vi m li ye menn. Men, si pè a vini fè a pè a fè kalte bagay sa, èske m ka, èske, èske m ka pa mal lòt bò sa la ankò frè? Zanmi, espere yon jou w ap alèz nan kay la menn. Monchè, m ap alèz wi menn, m ap alèz, m ap alèz se vre. Men, gen lè se yon lòt taktik, yon lòt plan pou ta jere menn. Ki plan ou panse la ou pral fè la? Monchè, nan jou yo men n ap pale menn. N ap pale nan jou yo. Pa pran ankò non papa. Lage frè m. Yo men nou pa chaje, n ap lage ankò. Sa ki jwe? Sa ki bon? Bonswa cheri. Poukisa w pa reponn? Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm. Ou anfòm? Wi. Pandan m ap fin depi lòt bò a la, m ap gade w la, ou konn w atirant anpil. E vre? Wi, ou remake sa ou menm? M remake sa wi men. Ban m di w. Èske moun la ka poko di w sa? Kwa? Ke w s on bèl timoun. Yo konn di m sa wi. Panse y ap di w sa kanbyen menm. Pase dayè si w bèl, verite pa kache. Ok? Ok. Apre sa, kòman w anfòm? Mwen anfòm. Ban m di w menm ba kòm m wè w la. Kèt, kèt, kèt. Sa k dwe pase m la menm? Oh! M pa ka konprann mwen non. Genlè se paske boutèy la pa nan men m nan wi. Shit! Jan m fè bliye boutèy sa la? Kèt menn, sa k pase? Wè la, fò m reziye m ale. Paske si m pa ale, m pa alèz. Fò m gade pou m wè si m ka ale la menm. M pa konn si sa ap deranje w, dayè yon bèl timoun tankou w, sa ap deranje w si m ta gen nimewo w jis pou m ka fè yon ti pale? Mwen te ka ba ou nimewo a vre wi. Sa k fè w pa kapab? Ou gen sant kleren. Oh! Ou sanble a yon bon kaka kleren. Oh! M pa frekante jan de nèg sa yo e ni m pa pataje nimewo m a jan de nèg sa yo. Epi tou m pa t bwè, yon ti goute m te fè. Chè an mete. Jan m wè w ap vini, w ap bite, w ap bite, hein. Menm kanpe w kanpe la avè m, mwen wè w pa ka kenbe kò w. Nimewo a cheri, silteplè. Non, non. Ou pa kapab? Non. Mesye, wè ban m di w. Wè kaka kleren sa a? Ou di kòm, e pa kaka kleren, kòm ou di. Ae ou di. Ou gen pou wè l tande. M di l, èske l pa verite? A, ou konn sa w ap di a. Ou gen pou wè l. Ay! Mwen di kaka kleren, li panse li ka vin kanpe m sou wout mwen pou m pataje nimewo m ansanm avè l. Hey! Pandansetan m pa frekante nèg sa yo. Atè m ta woule pou li. Kouman w ye madanm? M anfòm, m la konsa. M pa janm wè w. Mwen la, bon, w te fè m wont lòtrejou. Blaze te fè m wont. Ah, ann kite bagay sa pitit. Ok. Sa kenbe? Anyen menm. M la konsa. An palan de sa, m gen yon bagay pou m di w wi. Talè a pandan m te kanpe nan espas la la, m ap fè kèk ti pik, ou konnen kòman bagay yo ye. Kounye a, yon jenòm ap parèt sou mwen, l ap kilbite, l kilbite. Lè l vin pale ansanm avè m, sant kaka kleren, yon vye kaka kleren vin pale ansanm avè m. Wi, pou m ba li nimewo telefòn mwen. M di l non, m p ap ka ba li l paske m pa frekante kaka kleren. Nimewo l p ap ka vini sou telefòn mwen an. Ah bon? Ou jwenn yon kaka kleren? Wi. E ou pa pran chans ou avè l? Poukisa ou pa pran chans ou? Sa m pral fè ansanm avè l? E poukisa ou pa renmen avè l? Li pa yon pwoblèm non paske li ka chanje. Chanje? Wi. An ki ane? An ki dat? Ou pa janm konnen. M poko janm wè yon kaka kleren ki chanje. Ou gen dwa pa chèche, ou pa konnen. Pitou, ta sanble paske w ap di tout, esplike m tout sa yo la, paske mennaj ou an se yon kaka kleren li ye. Genlè se sa k fè w ap rale pou kaka kleren, w ap di yo ka chanje, yo ka dis, yo ka dat. Men mwen m pa frekante kaka kleren cheri. Tande, sa k di w mennaj ou a pa yon kaka kleren? Mennaj mwen an? Kaka kleren. Ou pa kwè sa? M pa kwè sa. Antouka. E l pa t ap ban m manti, chak kou l vin lakay mwen, m t ap pran sant wonm nan bouch li. E m konn ale lakay li sanzatann. M poko janm wè boutèy kleren pou m pran sant bouch li pou l gen sant kleren. Antouka, m panse yon jou w ap dekouvri sa, oke. Ebyen, w konnen kaka kleren ou pa vle di m? M pa konnen, m pa konnen, m jis di sa, oke. Men cheri, sipozisyon w an, li pa bon. Pa pran sipozisyon sa sou mennaj mwen an. Li pa yon kaka kleren. Oke, kòkòt. Ebyen oke, m pa vle sa fè zen, depi moun pale de kaka kleren, tout plim sou kò leve. Ebyen oke, n a gentan pale. Ok. Dakò, madanm. Dakò. N a kwaze. Yeah. Ooh, my love line. Wolf Clissy. Premye fwa m te rankontre w, ou te toumante lespri m. Lè m reyalize san ou, bae, m pa gen lavi m. Si m te ka ekri bèl panse, m t ap ekri yo nan lespri w. M ap fè tout sa depan de mwen pou lòt fi pa kritike w. Pou mwen, ou se pi bèl bagay ki egziste. Tankou Harmonik te di, san ou m pa t ap egziste. M ap toujou la pou ou bebe, san m pa ezite. M ap ba ou love, love, an gran kalite. E lanmou ke m gen pou ou a, s on bon kalite. Pou ou mwen prè pou m efase tout timidite. Ou se sèl fi ke m t ap chache, bò kote w mwen vle rete, mwen pa imajine lavi mwen san ou. Si m pa gen w nan vi a, m ap tou fou. Tout sa m ap posede, bae, l ap pou ou. Mwen vle pou n yon egzanp pou tout moun k ap damou. Si m ta posede w, m ap toujou la pou ou. Kòm se pa sitasyon, avan m jwenn sali love mwen, mwen jwenn meditasyon ki fè m santi m gason. M damou kou Romeo, mwen kontan a chak fwa w di w renmen m. M vle w konfyan alega ke m renmen w. Mwen kontan depi lè w prezan nan vi m, si benyen m ou benyen ak kontantman. Ou konble tout vid amou fè m pa wè nan lòt ke ou, ou rann mwen chanje. Fè m chante kou Drizzy nan ti God Pence. Nan relasyon love m anvi bloke kounya ou fè m pa anvi jwe pye m, lòt fanm p ap janm ka devye m. Oh baby, oh baby, ou fè m gon foli just. Ak flè m nan men dwat, bouji m nan men goch. Ak kè m brize, ou ban m anvi medite mwen. Ak love la nan bwat, lespri m detache. M ap gide m vè ou, tanpri deyès geri mwen. Chak. Fò w gade m, ou fè m santi m ap viv. Ou mete m alèz, ou fè ti kè m bat vit. Pou w fè m damou, non baby, ou pa dwe kuit. M ap toujou avè w, menm si w pa la nan mond lan. Se fason w vire, se fason w fè l, epi Ou konnen ke m te ka di w. M vrèman, vrèman santi m alèz e m santi moman sa se yon bèl moman, e pi bèl moman ke m te ka pase nan vi m. Sa se ke mwen love. Men senpleman, gon bagay ki vrèman manke m. Kisa l ye la? Ou konnen, boutèy mwen pa bò kote m. Men sa m konnen. Ou konn sa trè byen. Ou bliye kleren. Ou konnen kleren p ap kite m dèyè. Bon, sa w panse? Kòman w te wè sòti a? Kòman w te wè bagay yo? Sòti a te vrèman bèl. Paske l te manke m anpil tou. Mwen menm tou, sòti a te manke m cheri. Byen ke m konnen sa p ap bèl pou mwen pi devan paske si papa m konnen, l ap maltrete m anpil. Ah cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, dakò? Menm si ke pè a ta konn yon bagay, li p ap fè w anyen. Bon, sa w gen cheri, ou tounen konsa? Anhan!